mete, nou kenbe rès la, nou poko bay rès la. Lè n ta fin debat 16 sijè sa yo, n a debat lòt. Men nou gen 16 sijè ke nou mete deyò a. Yon moun bezwen vin fè deba, vle montre ke w konnen, vle montre ke w se sèvitè Bondye, vini la. Paske nou menm nou pa pral fè les frais de yon pastè ki bezwen popilarite, ki bezwen pou moun konnen l. Nou menm depi 48 an nou sou sèn nan, nou pa chèche pou moun konnen nou. Gen de moun se jodi a y ap tande nou la, yo pa t menm te konn tande non nou ni nan radyo, ni nan televizyon, ni okenn kote, eksepte lòske de twa malafwa pran kouraj yo pou yo site non nou, alò nou reponn. Men gen anpil moun ki pa t janm tande si n t ap pale du royaume de Dieu, de l'épouse de Christ, n ap pale du lavement des pieds, du baptême dans l'eau, du baptême du Saint-Esprit. Pèsonn pa t janm te tande nou. Ou di mwens, yo fè kòmsi yo pa konprann nou paske yo pa ka abòde nan sa n ap di a. Men se kou nou vin pale de yon manchèt nou gen dwa konn achte, epi kèk moun vekse, nou di tou senpleman tout moun sa yo ki revòlte kont manchèt nou an ki pa fè yo okenn mal, se paske yo se gang oubyen chèf gang oubyen patizan de gang. Paske kot sa k pou blese yon moun la, tèlman pou kite tan pou preche levanjil, se nou w ap atake. Non, li klè ke w se chèf gang paske w pa ta renmen nou tyake konfrè w yo avèk manchèt. Non, se pa nou pou w atake, se yo pou w di yo. Men kòman bagay la pase? Alò, yo di kochon mawon konnen nan ki bwa pou l fwote. Pèsonn pa bezwen fè okenn teyat vin montre m kote voye le sang de Jésus sou yon bandi ki te kouri. Radòt! Tout sa se radòt. Tout sa se radòt. Teyat sa yo p ap pran nou. Kòman yon nonm ta fè se yon bandi epi l tire yon bal anlè anndan yon kamyonèt? Ou ta tou wè se yon rans monchè. Ki bò yon bandi pral tire yon bal anlè anndan yon kamyonèt? Kouman yon bandi ka fè 3 pa an aryè 2 fwa anndan yon bout kamyonèt? Hein? Li parèt dèyè kamyonèt la, l angaje konvèsasyon an, epi yo tire yon boulèt le sang de Jésus sou li, li kilbite, li fè 3 pa an aryè. Yo tire yon lòt boulèt, li fè 3 pa an aryè. Kote k gen teren la a? Nan yon kamyonèt pou yon bandi fè 6 pa an aryè epi pou l tire yon fizi anlè. Anlè ki bò nan kamyonèt la? Gen de teyat yon moun ap fè, w wè moun nan li poko konn fè teyat. Li vin di yon bagay, men lè w gade w ka wè se manti. Epi w tire le sang de Jésus sou yon bandi, bandi a sipoze tonbe, bon bandi a vire do l al fè wout li, ou fè nenpòt 30 a 20 minit. Tande wi, pa 20 a 30 non. 30 a 20 minit w ap chèche bandi a. Hein? Ou desann pou al pran li, epi ou wè lè l di konpayon l nan lage pye w. Si w te ka tande sa, ou wè lè bandi a prale a? Kouman w fè di m ou fè 30 a 20 minit w ap chache l? Ki bò w chache l la? Hein? Ki bò? Ou chache l ki bò? Gen de teyat yon moun pa vin fè nan figi moun si w gen santiman. E si yon moun pa ka konprann sa w vle fè kòmantè, degaje w fè tout kòmantè w vle, men mwen lè m tande kòmantè w la, m ap tou jije w, m ap tou jòje w, m ap tou mezire w pou m wè jis ki bò swa ou gen konpreyansyon, swa ou pi inyoran pase moun ki vin ap fè teyat la. Men w pa ka di mwen Letènèl monte ponyèt ou pou tire boulèt sou moun. Ki Letènèl sa? Ki afè Letènèl monte ponyèt la? Konbyen moun li te monte ponyèt yo deja? Ban m youn. Bon, ou mèt ban m yon sèl grenn. Alò mwen, m pa la pou m site non pastè, m pa gen kont ak pastè, men m la pou louvri je moun. Alò si w vle wè teyat la, w a wè l. Dabò, reflechi pou wè si anndan yon kamyonèt gen kote pou yon moun fè 3 pa an aryè, apre sa pou fè 3 pa an aryè ankò, si w te deja nan dèyè kamyonèt la. Ou wè bandi a fè nan dèyè kamyonèt la, epi tout moun kouri pase desann. Kouman yo fè? Kouman yon nonm fè te nan kamyonèt la, l desann kamyonèt la, l al kache lè l wè zam, epi l tounen pou vin felisite moun? Oh, oh, gade yon koze. Non monchè, gen de poupoutri moun pa di nan figi moun. Ou ka di l nan figi egare parèy ou, men gen moun k ap analize, k ap pran bòn nòt. Tout bagay la nèt. gen kochma ladan l. Tout istwa gen kochma ladan l. Tout istwa nèt. Mwen m te wè yon frè, m ka bay non ni, yo rele l Belizaire. Frè sa te gen moun tire sou li ak yon mayo. Men l vin ak mayo a avèk twou bal yo. Mayo a dechire, men frè a pa pèse. Sa se prèv ke yo te tire sou li vre. M te wè yon frè ki vin avèk yon mayo kote w wè tras kawoutchou yon machin pase sou lestomak li, sou pwatrin li. Men frè a pa gen anyen. La a m gon prèv. Men w vin ak yon mayo ki pa gen anyen kòm tras de bal. Menm sant bal la ou ta di pou yon moun pran, paske lè bal la tire gon poud ki sòti, fò w ta pran sant poud bal la, pran mayo sa, sere l byen fon, konsa, konsève sant la pou w mete nan nen yon bon moun. Epi yon nonm ki te wè w pran bal, kòmanse ap manyen w nan pye, li di w pran bal nan kè, epi ki bò l kòmanse ap chèche, se nan pye w pou monte. Non, li t ap vin dirèkteman, piske l di yo tire bal nan kè w, li t ap vin dirèkteman nan kè w pou wè kòman w fè pa pèse a. Alò, mwen m la pou m di w ke se de teyat mal monte. Teyat ki pa ka fè yon moun ki nan tristès ri. Se de teyat ki ka fè yon nonm mete de men nan tèt pou di, ala kote moun odasye mezanmi! Paske kòman yon nonm fè fè 6 pa an aryè anndan yon kamyonèt lè l nan dèyè kamyonèt la? Kouman yon nonm fè anndan yon kamyonèt, moun ki an afavè l la l bezwen tiye a, li anndan kamyonèt la, li menm li tire yon bal anlè? Si l fè yon bal anlè, kouman l fè pou l fè l? Li fè l nan plafon kamyonèt la? Fout, fò ta mennen m al konstate sa. Bon, alò, nou di ke nou pa gen pwoblèm avèk de moun, men lè yon moun vin avèk de bagay pou twouble sen yo, sen ki nan legliz kote m ap travay la, fò m montre yo ke sa a pa sa. Jezi te konn fè sa. Pòl te konn fè sa. Si w vle al li Labib, ou va wè ke Jezi konn pran de evenman k ap pase otou de li pou l enstwi disip yo. Pa egzanp, lòske la tour de Siloé tonbe sou 18 moun, yo mouri. Enben, Jezi pran sa kòm egzanp pou di se pa paske moun sa yo te pi mechan ki fè w wè yo mouri. E Jezi esplike sa lòske te gen yon dam nan tanp la ki te bay de pit. Jezi pran evenman sa k pase a pou l enstwi disip yo, pou montre kòman yo dwe bay. E l di madanm sa bay plis pase tout moun. Se pa boulèt non Jezi t ap tire sou dam nan. Dam nan pa t menm konnen si Jezi te fè remak sa yo. Mwen menm se djòb sa m ap fè. Antanke predikatè, antanke edikatè, mwen la pou lè yon bagay enpòtan pou sen yo, pou m fè yo konprann li. Si gen yon pastè ki ta di yon bagay ki dwat, m ap vini pou m di sen yo, men sa yon pastè di. E si m te di yon bagay ki pa t sa, gen yon pastè m tande ki di bagay la dwat, m ap pran kouraj mwen pou m di, men sa m te di, men se pa t sa, men sa m tande yon pastè di, e sa se sa. M pa gen okenn pwoblèm pou m fè sa, paske sa m ap defann? M ap defann nanm mwen, m ap defann nanm lòt moun, m ap defann laverite. Je suis un défenseur de la vérité. Alors, chers amis, n ap di w ke nan chapit 10 la, nou wè yon preparasyon k ap fèt pou setyèm twonpèt la sonnen. E nan chapit 11, nou pral wè ke gen yon preparasyon k ap fèt lakay epouz la pou ke l kapab anlve.